Ap avanse, aklame le Sentespri de Dye. Amèn. Se yon gran privilèj ki ba nou. Mwen kwè ke m pa etranj. Sa ka rive gen de tan bò isi, gen moun ki pa konn non an. Hello. Mwen se frè Christian. Pi gwo gras ke Bondye fè m nan vi m paske li te fè m ne nan fanmi kretyèn. Pou byen di, pou mwen menm, m pa konn anyen nan mond lan. M pa konn pyès pou mond lan. E ankò, m pa swete al dèyè gou mond lan menm ankò. Paske m estime kote m ye a m bon. Rezon, paske gen yon pakèt moun deyò a, ki te deyò a, ki vin la a. Si ki te deyò a vin la a, mwen pa wè rezon pou m al deyò a. E moman sa a tou, m ap remèsye manman m ak papa m, paske m sonje lè nou piti, chak swa, chak swa, chak maten, le maten menm pa m konn bat nou pou sa. Fè nou leve granm maten pou fè devosyon. Chak maten. M kwè ke se yonn nan, se yonn nan, se yonn nan privilèj, se yonn nan, se yonn nan byen yon paran te ka kite pou pitit li. Levanjil. Aswè a, n ap jwenn lekti nou nan 1 Korentyen 16, vèsè 13, pou byen di, se kontinite leson dominikal ki te fèt, si m pa twonpe m, dimanch ki te 29 me a. N ap jwenn li, se 1 Korentyen, 1 Korentyen 16, vèsè 13. M pa konnen si yon moun te ka li pou mwen, paske je a pa tèlman bon, men se te an kreyòl, l ap pi bon toujou. 1 Korentyen ki sa? 1 Korentyen 16, vèsè 13. 16. Vèsè 16, 13 a 14. 1 Korentyen 16, 13 a 14. Pa bliye kò nou. Kenbe fèm nan konfyans nou mete kounye a. Mete kouraj nou sou nou. Pa montre nou fèb. Se pou nou fè tout bagay avèk renmen nan kè nou. Fini, vèsè 14. Wè. Pa bliye kò nou, kenbe fèm nan konfyans nou. Mete kouraj nou, mete kouraj nan nou. Pa montre nou fèb. Se pou nou fè tout bagay avèk renmen nan kè nou. Aswè a, si nou ta pran yon sijè, si nou ta pran yon tit nou ta bay mesaj lan, nou ta di konsa ke, pouki w ap dèyè mirak? Ou menm menm ou se yon mirak. Poukisa w ap dèyè mirak? Ou menm menm ou se yon mirak. Prions Seigneur. Seigneur, merci pour le grand privilège que vous m'avez accordé ce soir comme en tant que porte-parole. Mwen kwè ke mwen pa diy, mwen pa bon. Mwen espere ke w ap dezabiye de la chè. E ou kapab, mwen di mèsi ankò, ou kapab beni pòsyon lekriti sa. Amèn. Silvouplè, avan ke m kòmanse, mwen ta renmen nou chante de kouplè nan chan sa ki se 160 fransè, Chant d'espérance. N ap eseye, n ap pran refren an, epi avèk de dènye yo. M ap dèyè li, eskize m. Nou pa fini? Majeste. D'un cœur purifié, je veux un cœur nouveau, le baptême d'en haut, le feu de foi, de charité, un cœur généreux, un cœur patient, un peu joyeux, un cœur semblable au sien, un cœur toujours heureux, un cœur aimant le bien. Je veux nouveau, le baptême d'en haut, de charité, Yon bagay mwen anvi di tou, mwen ta swete nou menm, lè n ap chante chan yo, èske chan yo, nou vrèman medite chan yo? Enpòtan anpil. Sa k fè tou, m tande pastè a, pandan jou dimanch yo, se ta etire yon ti tan, yon ti tan, men bon, 5 minit pou fè de ribrik. Paske li te bezwen sa. Paske gen de chan w ap chante, ou pa menm bezwen tande mesaj ankò. Sitou nan chan desperans la. E chak chan ki chan ke ou ap chante, salmis lan te ekri l la, li te ekri l ak yon moman. E prensipalman, lè w gad chan sa a, swa byen medite l, swa byen medite l, gen bagay w ap jwenn ladan l. E gen de chan w ap medite, ou medite, ou pa menm bezwen ouvri Bib la ankò. Se sa. E prensipalman, si nou ta dwe, si nou t ap fè yon listwa de liv sa ki se liv Korentyen an. Liv sa li menm li te ekri pa apot Pòl, men li te ekri l avèk pou yon pandan yon okazyon. Men li te ekri l avèk premye kretyen, premye manm ki te viv nan Korent. Men, genyen rezon ki fè l te ekri l. Gen de rezon ki fè l te ekri l. Men, nou retwouve jan rezon sa ki fè l ekri l la, nou retwouve menm rezon sa yo tou an legliz jodi, anndan legliz jodi a la. Ki rezon yo ye? Se de pwoblèm ki te ap konfwonte anndan legliz Korent. E prensipalman, lè n nan legliz nou yo, pwoblèm sa yo, nou jwenn yo nan legliz nou yo tou. Ki pwoblèm? Se divizyon, ògèy, lachte ansèyman. Prensipalman, si nou ta eseye chwazi kèk ladan yo pou nou fè detay ladan yo, gen sa ki rele divizyon. E m kwè ke maten an, Entwodiksyon maten an te pale w un peu de divizyon. Sa divizyon ka fè. Ou wè divizyon li menm, pa egzanp, si gen, ou ka wè ke gen de twa moun la ki òganize yo an òganizasyon, oubyen tout ka yon legliz, li ka yon gwoup. Nou retwouve lè divizyon antre anndan gwoup sa, kisa l fè? Ki dega ke l fè? Kraze l. Se sa. Menm andan fwaye ke l antre, li wè, ou wè ki sa l fè. Li brize sa. Nou genyen sa ki rele ògèy. Ògèy, se yon pi gwo epidemi ki te ka genyen. Ògèy, ou retwouve li Sitou, bon, m p ap di deyò legliz deyò non, men anndan legliz tou, ou retwouve ògèy la tou. Sètadi, ògèy menm, sètadi, ou menm, ou retwouve ke, pa egzanp, ou kan ou fè ou retwouve ke se ou ki pi gran, se ou ki pi bon, se ou ki ka fè sa, se ou ki sa. Ògèy lan, se yonn nan pi gwo epidemi yon moun te ka genyen, ki ka fè ou pa ka antre nan wayòm syèl la. Ògèy. Lè nou pran ansèyman, genyen twa bagay ki enpòtan anpil nan legliz. Gen sa ki rele lekòl dominikal, ke anpil moun neglije. Prensipalman, legliz la kòmanse a 9 è, gen moun w ap wè y ap vini a 10 è. Tandike se la ou ka jwenn ansèyman. E ban m di w byen, yon moun ki se kretyen, ou pa ansèye, ou pa, ou moutre pou mwen di pou mwen, ou fèb. Ou fèb. Paske se la ou jwenn lapawòl. Leson dominikal, gen sa ki rele etid biblik. E trè enpòtan. Paske pèp la li menm fò l fòme. E ankò, sa ki rele mesaj la. Sa enpòtan. Paske sa ka rive, gen kèk bagay nan tèt mwen m ta vle fè, m sèlman tande yon mo nan mesaj, epi li remonte moral mwen, m pa fè sa ankò. Sèlman, gen yon konsèy ke m ta vle pote tou avèk nou. Wè telefòn ou, lè w ap antre legliz la, fè yon fason avè l. Sa ka rive gen yon grenn mo nan yon mesaj ki te ka pou nou beni, ki te ka se kèk kòd pou ou, ebyen, sèlman mo sa a, pandan moun nan rele w pou w sòti, ou pèdi grenn mo sa a, ki se grenn mo delivrans ou a. Maten an, aswè a, si ke nou te ka pran de vokab sa yo pou mete an paralèl, sa ki rele la sanctification et bénédiction. Prensipalman, si nou ap pale de, si nou ta vle pale, si nou ta pale de benediksyon, eskize, sanctification, Jodi an, nou retwouve jodi an, moun yo plis kwè nan benediksyon, plis kwè nan sa ki rele mirak, olye yo dèyè sanktifye kè yo. Si n ap gade, gen bagay ou bezwen. Gen bagay ou bezwen, fò w oblije mete w nan pozisyon pou jwenn li. Prensipalman, si ke m te avèk pastè. Pastè sa ki t ap pase pran m nan kafou a la. Epi kote pastè a pase pran m nan, m deplase, m al yon lòt kote. Èske efektivman, randevou sa li menm l ap reyisi? Li p ap reyisi. Sanktifikasyon. Jezi li menm, li te pale anpil avèk disip li yo. Ou jwenn sa nan Jan 17 vèsè 16. Ou te wè kote Jezi t ap priye a disip li yo. A disip li yo. Men, pou w jwenn sa ki sanktifikasyon an, gen kèk pwen, gen kèk bagay fò w rejte yo. Fò w rejte yo, men prensipalman, bagay sa yo, ou retwouve yo anndan legliz tou. Donk se deyò l ta ye, men anndan legliz. Pafwa, ou konn fè tout tan w, ou nan jèn, ou nan mòn, ou la, ou la, ou la, w ap priye Bondye, Bondye pa janm tande w. Paske, premye bagay la ou pa fè l. Sa enpòtan pou mwen menm avan ke ou menm fè demann ou a, mande Bondye padon. Si ou menm ou di konsa ke ou bezwen benediksyon, ou bezwen sa, ou gen yon sè nan kè ou, di m byen. Ou di, ok, sè sa li menm, sa pou fè m ba la, bay sa, se 10 fwa, kòman, 10 000 tè, bay sa yo. Di m byen, èske efektivman ou menm, di m byen, nou ap gade, gen sa ki rele ògèy, rejte sa, jalouzi, rejte sa, gen tripotay, rejte sa, gen lemwa, gen anbisyon. Lòt mo ògèy, mwen plis wè ògèy la ankò. Paske ògèy li menm, pou mwen menm, li se yon pi gwo pwazon pou kò a. Ou wè ògèy lan, li fè w fè tout sa, li fè w fè tout sa ou pa t gen dwa fè, ou pa gen dwa fè. Ògèy li pèmèt ke ou menm gen sa ki rele yon foli. Wè lè w gen ògèy, li rann ou gen yon foli. Lè w gen ògèy, li rann ou emosyonèl. Lè w gen ògèy, li rann ke ou fè dè zaksyon, se nan aprè ou vin wè sa w te fè a ou pa t pou fè l. Kisa ki rele jalouzi? Jalouzi a tou prèske menm pa ta kab di ankò. Si m ta pou eksplike l. Paske gen de bagay, ou tou lè w jalou sa rann ou fou. Jalou a, nou ka pran nan plizyè sans. Men si n ta pran nan sans pa egzanp, madanm ak mari, ka gen malè. Si pa egzanp, mwen fè jalou e pou madanm mwen, gen bagay m ka fè emosyonèlman, se nan aprè m wè sa m fè a. Men, jalouzi nan sans sa m vle esplike jodi an la, lè pa egzanp, ou wè moun sa li menm, li posede yon bagay, sa l posede an, ou pa konn konbyen tan moun sa t ap fè pou l te travay pou l posede bagay sa. Ebyen ou menm, ou wè sa moun posede a, a la segonn ou dwe genyen l tou. Pafwa, ou tèlman, ou tèlman fò, e tèlman fò sou ou, ou konn menm detwi moun sa menm. Pafwa, gen moun, pafwa, lè nou di destriksyon, li pa sèlman tiye moun nan non. Gen pafwa, ou detwi moun pafwa tou avèk lang ou tou. Sa yo tripotay lan. Sètadi, jalouzi li menm, se kòm sa, tout sa yo nèt, si ke ou menm ou vle sanktifye, ebyen, se de bagay sa yo, fò rejte yo. Tripotay. A, monchè, entèl te di m tèl bagay, pa di se mwen ki te di sa non. A, monchè, entèl gade, monchè, monchè, depi sa plis yon mwa la wi, dam, sè sa, kat bagay nan pye l la.